m al fè evanjelizasyon pou ou, pou m chèche nanm pou ou ki nan lari an k ap pèdi. M ap mande w tanpri, kèlkeswa move lespri ki kanpe nan tout kafou pou yo atake m, ke yo san zefè, ke yo nil, ke w akonpanye m, ke w ban m pawòl pou m pale avèk moun ki rete yo, pou yo ka konprann ou, pou yo ka vin jwenn ou, yo konprann levanjil, pou yo fè levanjil. M pa priye an kalite moun ki bon, men pa lanmou de Jezi Kris k ap viv o syèk dè syèk. Amèn. Gad yon jenn gason t ap sot anba. Li se moun li rive kote m lan la, li vle konvèt mwen. Kounye a m konnen li pa gen levanjil ankò. E levanjil la se te genyen. M ap tann li rive kote m nan. M ap tann li rive wi. Bondye beni w. Sa w di m? Bondye beni w. M ap tande w jenn gason. Silvouplè, ou ka di m kijan ou rele? Non. M ap ba ou non m wi. Wi, ou mèt ban mwen. Non pa m se Konpè Kale Grenn, men bon non m se Konpè Dipay. Ah, ok. Non pa m se Frè Kenny. Jezi Kris ban m yon mesaj pou ou. M pote l ba ou pandan m nan pakou m ap mache, m ap fè evanjelizasyon. M tou rankontre w, m ap tou ba ou mesaj la. Jezi Kris renmen w, li vle sove w. Si ou prè pou w aksepte l, m ap priye pou ou, pou w aksepte l. Paske li renmen w, li vle ba ou lavi. Pou m fè kisa? Pou w aksepte Kris. Pou m aksepte l? Wi. Mwen yo fè m konnen. Ki te dekouvri Ayiti te rele Kristòf te mouri mwen. E li pou m ta aksepte, i gentan mouri. Kristòf sa w pale, Kristòf Kolon sa ou pale ki te mouri an, li pa t mouri pou Ayiti. Moun ki te goumen pou Ayiti an, yo rele Henri Christophe. Nèg sa yo te goumen pou endepandans. Men nèg m ap pale w lan, li rele Jezi Kris de Nazarèt. Li vle sove w, li vle ba w lavi. Mwen pa bezwen konnen. M pa, dayè i mouri, m p ap aksepte i, e m tande w ap pale m de Kris, m p ap aksepte i. Paske m konnen yo ap pale de yon bagay kounye a, kòm m tande w, se levanjil, se mache vòlò bagay. Levanjil ansyen an pa genyen i. Ebyen, pa genyen i. Piga w regrèt. Pa genyen i, ou mèt, m p ap regrèt. Ok. Mwen m di w pa genyen i, jèn gason. Bondye beni w, sèvitè. Bondye beni w, sèvitè. Amen. Sa k pase, sèvitè? Ah, ou trè byen. Kijan w ye? Mwen anfòm, gras a Dye. Ou ka kontinye. Ah, ok, ok, ok. Sa k pase menm? Ah, nèg la ap gade. Ou toujou al legliz, bagay sa yo? M toujou al legliz, men m chita la bon moman, yon bagay k ap pase nan tèt mwen. Kisa w gen menm? M wè w ap panse. An? Se yon bagay k ap pase nan tèt mwen, malgre ou wè m fin konvèti, men vye bagay mal m konn ap fè yo, m toujou ap panse avè yo. M panse èske peche sa yo ka padone tout bon vre? Oh, pa gen peche ou fè Bondye pa padone l non. Men bagay sa toujou ap remonte nan tèt mwen kòmsi pou y ap repase. Non, jis bay vag paske peche yo depi ou mande Bondye padon pou yo l ap padone w. Paske gen anpil moun ki te peche selon labib. Yo te tonbe nan peche, egzanp David. Bondye padone yo de tout peche sa yo. Ou pa oblije ap panse konsa, ou p ap santi w byen nan levanjil lan. Non men, menm si m pa ta vle panse avè l, men ou pa rekonèt mwen non. Non. Mwen t konn ap fè vye bagay, vye peche, bagay mal. Kòmsi bagay bandi, bagay moun val, fimen, bagay, tout bagay, vye bagay kòmsi e mwen tout vye bagay sa yo te fèt. Ou fè anpil peche vrèman. Men Bondye ka padone sa. Bondye ka padone men m fè twòp sèvitè. Oh my God. Gen moun ki deyò a, ki gen dwa panse mal yo fè Bondye p ap padone yo. Menm jan w ap panse a, m swete pou yo vin jwenn Kris. Paske Bondye di ke, Venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Se avè moun yo l ap pale. Paske l fè apèl a tout moun, tout moun ki deyò a, ki fè mal. Pa gen moun ki pa fè peche. Men fòk ou vin jwenn Bondye, l ap padone w. E vre wi sèvitè, men gen de bagay ou fè se yon krim wi. Se yon krim wi. Ou imajine w moun ap, èske yon moun ap fè moun jete pitit? Oh, anpil peche, anpil peche. Ap veye moun, konn ap veye moun kòmsi pran kòb sou moun, san w pa met kòb nan pòch moun aprè. Sa se yon krim. Non, Bondye ka padone w de yo paske ou te an tenèb. Paske depi w ap mache nan tenèb lan, bagay sa yo, ou p ap janm fè byen. Toujou e mal w ap toujou bezwen fè. E malgre ou nan levanjil lan tou, se priye pou priye anpil pou pa fè mal paske detanzantan Satan ka tante w fè mal. Men Bondye pou mande sekou, priye. Epi tou w ap wè ou padone. E jene tou, paske nan jèn Bondye ap sanktifye ou plis. Epi an pasan, pale m yon ti kal de ou menm non, kòman e Mwen menm, m fè anpil peche. E peche yo vrèman lèd frè m, yo ineksplikab. Paske yon tan pou m ta pran pou m eksplike w peche m fè yo, paske m te vagabon anpil. Men, ou konnen m an pakou. M an evanjelizasyon, m ap chèche nanm pou Bondye. Ou pa ka tèlman rete yon sèl kote. M pa ka twò rete bagay sa yo. Men nou kòmanse pale yon pakèt bagay san m pa t mande kijan ou rele. Non pa m se frè Kender. Ah mwen se frè Widnick. M kontan rekonèt ou. Oh, m kontan, m felisite w. M swete w kenbe la nan levanjil la. Ou menm tou. Malgre bagay yo difisil, pa gen moun ki deside sèvi Bondye k ap sòti wont, ok. Ebyen ok sèvitè. Lè fini tou ou pa gen telefòn? Ah, m gen. Nou ta tou rete an kontak. Wi, e levanjil n ap fè, nou ka menm vin fè ministè ansanm menm. Ya. Ou mèt ban m nimewo. Nimewo a, se 8 29. 8 29. 5 44. 5 44. 32 02. 32 02. Mèsi. Depi m rele w w ap tou konnen e mwen w ap tou pran pa m nan tou. Ah, ok, ok, ok. Ebyen m kontan wè w sèvitè. Ok, m trè felisite w, kenbe la paske Jezi Kris renmen nou, li vle sove nou. Ya. A la pwochèn! Wi, gen bon moun, menm si w wè y ap pale kretyen mal, men tou gen bon moun anndan levanjil la. Gade kijan m te tris, li annik pase la epi li ban m de twa mo, epi rekonfòte nanm mwen. E bagay ki bèl lè w nan levanjil la. Kòm m te chita la bon distans, m ap rete non fò m ale ase. Yè m rankontre yon sèvitè, m ap pale l de levanjil, sèvitè a fè m wont. Li di, o, se levanjil ansyen ki bon, levanjil jodi an pa bon. E m santi frè sa nan fè nwa toujou. Paske moun pa kab kopye sou moun pou fè levanjil. Malgre moun legliz ladan yo gen k ap fè mal, ki toujou dan la mechanste toujou, men yon moun pa ka kopye sou yo pou di konsa ou pa pral legliz. Se yon mank de fwa li ye. M ap priye Bondye kanmenm, petèt Bondye a fè l chanje, l a konvèti, paske levanjil lan pa fèt pou moun ki pa kwè, men pou moun ki kwè li ye. Paske levanjil la se yon sali li ye pou tout moun ki vle vin jwenn Kris, pou yo vini, pou yo ka sove. M ap kontinye evanjelize mwen menm. Oh, se pa Wilny? Malgre bib nan men l. An an. Bondye beni. Bondye beni. Kote ou prale? Ah, m ap rive kot medam yo lòt bò a la. E ou menm, kote ou prale la? Legliz ou prale la? Ah, e pa legliz m prale. Kòm m ap mache fè evanjelizasyon, m te kontan wè w. Ah ah! Jan m wè la, ou levanjil kounya? E pa m levanjil, sa vle di jan m t ap viv deyò a m te santi m yon jan enpi, m te santi m yon jan dwòl. Pa gen pi bon sekirite ke nan Bondye. Oh, se byen wi, depi w wè Bondye rele w, li prè pou l rele m tou mwen menm. Oh, fò m bay medam yo zen sa wi. Non, oh, si menm ou menm tou, depi kè w deside pou konvèti, ou ka tou fè l kounya. M ap fè l, m ap gen tan pou m fè sa. Se pa gen tan fè l, men m ta swete ou pa rete anpil deyò paske ou konn jan m te ye. Oh! Ou konn jan m te vagabon. Pil staff medam yo men m ta swete ou pa. Ou menm avèk chemiz sou ou. Ah ah. Ebyen, yon pwochèn fwa m ta swete ou pa rete anpil deyò a. Non, Bondye ap rele m tou lè Bondye rele m. Ok. M kontan wè w. Oh, apa frè Wilnick ankò. M mache pou m rankontre l. Oh, sèvitè. Oh, sa k ap fèt, frè? Bondye beni w. Ah, mwen anfòm. Sa k ap fèt menm? Ah, mwen anfòm. M pa janm wè w, men. Ou konnen m toujou nan evanjelizasyon, m ap chache nanm pou Bondye. Ebyen, kòm nou pa ka kanpe nan lari a, nou avanse la. N ap fè yon chita ankò? Nou p ap chita, nou kòmsi nou te nan lari a la. Ah, ok, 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 ok. Apre sa, sa k regle menm? Ou konn sa k rive? Yè pandan m t ap fè evanjelizasyon, m rankontre yon sèvitè, m ap pale avè l. Li pa sèvitè Bondye non. Men m jis di sa, m bliye non l. Kounye a, li di m konsa, o se levanjil ansyen an k bon, levanjil kounye a pa bon, bagay sa yo, li p ap konvèti. Kòman? Kisa w panse de sa misye di? Èske w wè misye nan limyè a sa l di? Misye pa nan limyè. So, li pa ka vin konpare levanjil ansyen a levanjil kounye a. Premyèman, tout moun e pa menm. Ou konvèti, e pa pou bagay mal. Ou menm, yon moun gen dwa fè yon bagay nan levanjil la, ou menm ou konvèti, ou gentan konnen e pou nanm ou sove, ou mache dwat devan Bondye. Egzakteman. Men moun nan pa kab di w konsa, afè levanjil ansyen, moun yo e sou bif yo, yo sou blòf yo kanpe kounye a. Non, misye pa gen levanjil anndan. Non, sa m panse, sa m panse misye di an, m wè l pa bon. Sa m wè l di an, li pa bon. Paske levanjil lan ekri deja. Alò, vye granmoun lontan k ap di w sa. Non, yon granmoun, li di m li rele konpè Ti Pay konsa. Ti Pay, depi w tande sou Ti Pay la, ou tou wè se vye granmoun lontan. N apre sa. M panse levanjil lan ekri, levanjil lan pa chanje jan l ye a. Moun gen dwa fè salte nan levanjil la, men levanjil la ap rete tou pwòp. Men granmoun sa yo, kiyès ou konnen ki Bondye pou yo menm? E nèg Desalin yo, Kristòf Kolon yo menm ki Yo menm yo panse. E sa yo panse, kisa ankò? Yo panse vye dlo yo ap jete yo. Vye dlo yo ap jete. Yo kwè nan sa men yo bliye Kris la. Kris ki ka chanje yo a. Men antouka, ou te di m konsa, ou gen pou fè jèn pou nou fè pakou evanjelizasyon an. N ap rankontre lòt semèn bagay sa yo. N ap rankontre, n ap rankontre. M byen kontan wè w. Ebyen ok. Fò w pa lage, ou konnen lè w ap mache ak Bondye ap toujou gen difikilte. Non, ou konnen pwoblèm yo ap rezoud nan non Jezi. Ok, sèvitè, m kontan. A la pwochèn! Yeah.